Salut tout moun! Jodi a m vin yon nouvo video pou nou. M vin moutre nou kijan pou nou met tag nan video nou pou nou ka gen anpil views, anpil abòne byen fasil. Pa ezite like video a, pataje l, abòne, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou w ka tou jwenn li. Ok? Mèsi a ou menm ki pral pran tan pou gad video sa. Ok? Ok. Ann kòmanse avèk video a. Premye bagay w ap fè, w ap peze sou crop. Epi w ap mete youtube.com. Ou wè li? Pa m nan tou moute youtube.com. Epi w voye l ale. L ap mache. Si pa la potko sou vèsyon òdinatè, w ap peze nan 3 ti bout sa pou w ka voye sou vèsyon. Vini. Peze nan ti kare a. Ok, kounye a pa m nan sou vèsyon òdinatè. Lè w rive la, w ap bay yon ti zoom. Ou glise l desann. Epi w ap wè foto, w ap peze sou li. W ap peze sou YouTube Studio. Pa ezite like video a, pataje, abòne si w poko fè sa. Aktive ti klòch la pou chak video m lage pou w tou jwenn li, ok? Ok, vin avè m la mezanmi. Vin avè m la, epi m ap peze nan dezyèm etap la pou mwen wè lis video m yo. La, kote w wè m peze a. Pou m ka wè lis video m yo. Ok mezanmi. Kounye a li vin avè m la. Lè m fini, m ap peze sou video, m pral mete tag la. La. Epi m ap peze nan ti kreyon sa nou wè a mezanmi. M peze sou li. L ap mache. Ok, se la m pral met tag la, men li. Wè li? M te gentan met tag pou video sa. Egzanp, lè m di tag la, egzanp, ou ka ekri kòman pou kreye yon kont Facebook, kijan pou travay foto sou KineMaster byen fasil. Al di depi moun ap gad video sa, kijan pou travay video sou KineMaster a, l ap tou wè video a la pa anba, sa ka pèmèt li tou ba w like la, tout view a, ak tout abòne w byen fasil, sa ap pèmèt ou gen anpil view. Èske nou konprann? Men li, tag. Wè li? Yon bagay ankò, ou ka ekri non atis la, ou ka mete Benson Tube, Jeff 3 Rois. Ou konprann sa m di nou an? Epi ou fè konsa. Ou peze mo sou bagay la, ekriti yo. E li tag la moute. Byen fasil. Ok, men Evenson nan. Se konsa li, ou ka ekri an fransè ankò kòman pou ganye lajan sou YouTube. A di nenpòt fransè k ap gade kòman pou ganye arjan sou YouTube. A di y ap tou wè video a nan lis pa anba. Ok mezanmi, sa pèmèt li ka tou ba w like ou, tout abòne w, tout view ou. Ou konprann sa m di nou an? Sa pèmèt nou gen anpil view mezanmi lè nou met tag nan video nou. Ok, pa gen anyen ankò non, lè w fin met tag sa w ap fè? W ap peze anrejistre, men li. Wè li, men anrejistre anlè. Ou peze sou li. Pou tag la anrejistre nan video a. Kounye a li fini wi. Ou pa bezwen fè anyen ankò non, w ap tounen a zewo wi. Ok? Ou tounen a zewo, ou fin met tag ou. Ok mezanmi, pa gen anyen ankò non w ap fè. Se tag la m te vin moutre nou kijan pou nou met nan video nou pou ka gen anpil view, anpil abòne. Pa ezite like video sa pou mwen, abòne si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou tou jwenn li, paske m ap bay anpil bèl bagay sou chanèl sa. Ok, mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gad video sa, pa ezite like video a, pataje pou plis moun konnen. Ay fè sa m moutre nou fè a mezanmi, met tag nan video nou pou nou pè. Sa ap pèmèt nou gen anpil view. Ok? Mèsi, n ap tande m nan lòt video. Ok? Bye!